Tann mwen aprè di nan lè m ap vini an, m ap wè l bò kouzin mwen. 8 49 795 32 38. Ebyen m ale wi, n ap wè cheri, m kontan wè w wi. Ban m al chita anba la, men kòmè m pati, kite m pou kont mwen lakay la, pou m al pran ti van papye bwa sa. Kote Ti Son menm fè la? Li ka byen akonpanye mwen, epi tou li pati, m pa konn kote l ale. Bon, ban m al chita, m ap tann li. Tann li. Chita la. Kèt, m al dèyè mango yo la. Si mango yo bon, m al dèyè mango yo. M al dèyè mango m manje, m gen grangou nan kò m la. M al dèyè mango m manje wi. M pral gad si yo bon la. Pou lòt semèn nan la pou marenn mwen ka bouyi bannann yo pou nou. Bannann yo poko bon non. Yo piti toujou. Yo piti toujou. M ap siye, m ap toujou vin gade pou m wè si yo bon. M ap toujou vin gade pou m wè. Nou mèt ret la, m ap veye nou. M ap veye nou nan nwit kòm lajounen pou m wè si nou bon. Fò m manje nou wi. Si Ti Lèsko te la, m t ap byen manje bannann sa avè l. Li al lage kò l nan vakabon, zafè li. Nan tout sa m di l m ap manje yo pou kont mwen. M al gade si mango a bon. M al gade si mango yo bon, m ka manje mango. Pran lari a, ban mwen si byen. Kòm Sendomeng mwen, fò m byen ranje. Pitit, tifi sa tèlman gwo, m ta renmen wè l anpil wi toujou. Li gon ti gason, bèl ti pitit. Antouka m pral wè yo mwen. Wè de tifi m yo, m bezwen yon ti gason konsa m met nan mitan yo. Wi e pou sa avèk mari w pou ka mete l. Menm timoun yo di mwen, m vle yon pitit konsa, m vle yon ti frè. Bebe m ki te sou kabann nan. Ki mirak ou pa lage kò w atè? Men chosèt. Ou pral pati. Ya, mi amor, ya. Ya, bebe. Nou pral pati, nou pral pran wout la. Catherine! Michael! Kòman w ye pitit? Men bebe. Mezanmi kouzin! Kijan w ye menm? Ou bèl ou gwo wi madanm. Pa pi mal. E ou menm ki bèl gade wè. Kilè w vini pitit? M gen yon semèn depi m vini. On semèn oh! Michael! M t ap mennen n vin la ou konnen. Fò m te mennen n. Ou pa al lakay la tou non. Jodi a m deside menm mennen bèl bout kouzin nou vin la. Mezanmi kouzin vire pou mwen. Hey mezanmi kouzin. Ou bèl tou wi. Mèsi. Ebyen vin chita pou nou pale. Chita la kouzin pou m ka wè figi w byen. Ay. Fò rale chèz banm chita wi. Chita mi. Ok. Ay pitit wè. Wè ti gason m tap di w bèl ti gason, yon bo ti gason wi. Medam yo pral fou pou li lòt semèn nan. Anyen menm pitit, move lavi mete nou deyò, kidnapin. M tande sa cho Ayiti vre wi. Mwen m tap pè sòti. Oh sa pou w fè, si w bezwen yon bagay se ou pou w al achte l, fò w oblije ale kouz. Bon ou pa pè mouri pitit. Oh menm ke anba bal anba tout bagay fò w ale, nou leve nan sa. Piga fò mennen l al bwè ti krèm li. E sa wi. M te mennen l sou pakè a, m te mennen l sou pakè, m te fè ti mach avè l. Ok, nou pa t envite m baby. Ah, nenpòt lè nou ap nou ap pale sa pou nou 3 sòti ansanm, l ap bon vre wi. Bon kate pitit la kote w kite l. E vre. E vre. An palan de sa, ban m di nou kòm antre fanmi nou ye, ou konnen kouzin nou dwe yon kòb wi. E ou konnen, pou te vini e prete l prete kòb la, ou konn lòt bò a cho. Pou n fè fòm pou n ka ba l kòb la, wi. Sa w di konsa? Enben, n a fè tout mwayen posib pou nou remèt kòb la pou li. Wi. Konbyen kòb ou te, li te ankò? 1000 dola. Enben, kote 1000 dola yo, ou konnen m pa. Bon, m kwè on 5000 peso li te ye, wi. Sa, m kwè sa. Ou men pitit ou, pitit ou ap M kwè 5000 peso li ye. Li rache zòn ou a nan zòn. Enben, sa a pa anpil pou nou, non. Bon, n a fè fòm nan n ba li, m kwè distans semèn nan ou 15 jou, ou konnen. Sa w di nan sa w ap genyen? Wi, m ap genyen. Bueno, entonse n a fè fòm li nan semèn nan la pou n ba li. Wi. Konn moun Ayiti pa jwe, talè la, li rive Sendomeng, yo panse li rive nan peyi gran nèg yo, epi se mizè n ap pase nan tè Sendomeng, yo panse nou byen Ayiti. Moun Ayiti yo si mal vre wi. Ayiti pa bon menm. Yo touye w pou nenpòt bagay ou genyen. M leve, tout bagay yo sou chanjman vre. M gentan wè son lòt kote m rive leve. Gad kijan peyi a chanje tout kote alfa. Ayiti pa konsa pitit gason m. Tonton, ban m di w yon bagay, ou konnen isi, isi moun yo, moun yo gen tèt ansanm. Men Ayiti nou pa gen yon moun ki pou ede nou. Kòman sa m di w la, nou pa gen yon moun ki pou reprezante peyi a. Ok gason m, ok. Ki òganize. Nou ka si rive la, wi. Nou rive la menm. Wi, nou rive la, fon ti tan. Nou rive la. E la, rete la menm. Mezanmi! Ou pa peye kay sa chè non, neve m. Tonton, pa gen anyen ki fasil isi non. Mezanmi, neve m. Konbyen chanm li ye, neve m? Konbyen chanm li ye? Bon, e la w ap vini, tonton, w ap wè. Ti pye bannann nan, yè l kase fin chèch, lapli pa tonbe, ban m rache ti zèb sa yo. Lapli pa tonbe pou m ta bagay, pou m li fè ti pwa kongo sa yo, pètèt m a jwenn pou m manje, bon lapli a pa tonbe, Bondye, bon m pa gon moun ki ta pou ede m. Limpia yo tout sou kont mwen, m pa gon vye pwochen ki ta pou ede m. Gade, gade, zèb fin pran yo nèt, gade, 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 gade. Zèb fin pran ti pye bannann nan nèt, nèt, nèt. Ban m gade ti tomat sa yo, gade, gade. Men zèb fin pran yo menm nèt, nèt, wi. M pa gen moun ki pou ede m. Bondye fè yon lapli ta tonbe non Jezi. Ti pye fwi yo ta donnen, akoz lapli dja yo pa ka grandi, solèy fin touye yo nèt. Gade, gade, gade ti tomat yo. Lapli fè yo pa grandi. Solèy boule yo nèt. Tonton, e la m rete tonton. Mezanmi gason, mezanmi gason, oh. Sa ki la tonton? A pa gen machin gason. A ou konnen tonton, m toujou fè ti bagay depi Ayiti ou konnen, e avè yo m distrè m la wi. E a sa w ap viv isi a gason? Wi tonton, ann antre non tonton. Mezanmi. Tonton, ban m di w, ban m met baton an la pou ou. Ok, pitit gason la m tou. Doulè k ap fin ak a tonton. Tonton, mezanmi. Fon apiye la, fon apiye la tonton, fon apiye la. E ou menm sèl k ap viv bò isi a pitit gason. Tonton, ban m mete bagay sa nan do tonton. Mezanmi gason. Tonton, tonton, ann al, ann al. Tonton. Gason mwen. Gade tonton, mèsi. Kòman w ye pitit gason? Tonton, m la, m pa, tonton, m te anvi wè w tonton. Mwen menm tou neve, mwen menm tou, gen lontan sa m pa wè w wi neve. Ou pa bliye tonton nèt neve. Oh mezanmi. Neve m bliye m nèt neve. An pale sa tonton, kòman w wè moun Ayiti yo, manman m, papa m. Ou konnen, mizè k ap fin ak moun yo Ayiti. Mizè k ap fin avè yo. Y ap touye tèt nou nan vye tè, y ap plante vye pye patat, vye pye manyòk, vye pye mayi, anyen pa ka fèt. Tonton, wè w di m sa la, tèt mwen gentan ap fè m mal. Pase ak chak fwa m tande kòman moun yo ap viv Ayiti, bon ba yo, yo ban m tèt fè mal. Pase ou konnen, mizè Ayiti avèk isi Sendomeng pa menm bagay. Pou m byen di w, reyalite lavi nan Sendomeng, se pa yon bagay ki fasil. Tande, se pa yon bagay ki fasil. Isi, si w pa gen marenn, parenn, ou pa ka manje. Fò chache tout posiblite pou te ka chache yon bagay pou ka viv. Si se pa sa, bwèn, sa pou fè? Ou pa konn anyen. Si w pa gen yon ti pwofesyon nan men w, moun, ou p ap viv pitit mwen. Ou p ap viv. Zanmi p ap ba ou. Fò w travay. Y ap di w, yo di w konsa isi pa gen silvouplè, pa gen pòl favòl. Tande. Bwèn tonton, m ap gentan esplike w paske w vini, m byen kontan w vini, paske m te anvi wè w. Bwèn, m ap esplike w pakèt bagay tonton. Lavi isi pa fasil pou ti jèn. Pou pye a tonton. Kote pye k ap fè mal la tonton? Men ni neve, men kot doulè a ye, men kot doulè a ye neve. Men kot doulè a ye. Tonton, fon chita tou tonton. Tonton, ay tonton, bay yo, ou mèt kite pye a, ou mèt kite l tou. Lè w tande m mete l atè konsa, se yon doulè l ye pou mwen, se manje l ap manje m pitit gason. Non, m ap achte longan pou l te ka pase nan pye a pou l te ka bon. Tande. Bon, nève pitit gason m. Moun yo enkyete Ayiti paske m pa janm rele yo. M gen 3 jou depi m soti. Ou pa gen yon telefòn sou neve ou ta ban m yon minit pou m ta rele bèlsè m nan pou m ta konn kòman moun yo ye anba. M gen youn, ou gen nimewo moun yo? Wi, m te gen yon nimewo la. Ban m gade pou m wè pitit gason m. Ban m gade pou m wè. Gade pou wè tonton. Pa tèlman fè efò a kò a non. Pye m pa bon pitit gason mwen. Men gèlè l pèdi tonton. Pitit gason m. Ou jwenn li? Men li pitit gason m. Ban m gade. Ou konn, ban m mèt chita tonton, ban m gade pou ou. Ok, ok. E men telefòn nan tonton. Fè nimewo pou mwen gason m. M konn telefòn sa yo, m pa abil ladan yo. M pa abil nan telefòn sa yo. Ok tonton l ap sone. Li pa janm tonbe Bondye papa fon ti lapli tonbe non pou si wè si ti pye sa yo te ka donnen tomat yo fin chèch nèt oh la telefòn nan ap sone ki nimewo sa kap rele m nan m pa konn nimewo sa non oh oh banm pranl m pa konn kiyès alo se kiyès. Alo Alo makouz kòman w ye makouz Wi se woulo kap pale avèw la se pè woulo kap pale a. Oh konpè woulo kòman w ye menm? Aktivite ou ye? Kòman fanmi yo ye? Kòman w wè ti song pou mwen anba? Simòn kòman w wè simòn anba pou mwen? Kòman yap degaje yo anba? Ou konnen nou la nou la kòman w rive dèyè a menm frè pam kòman w ye bon sèm ap plenyen ou pa janm rele l di m non kòman bagay yo ye dèyè a pou ou. Ou anfòm? Ou konnen mwen la nan jaden an m ye wi ti tomat yo m t ap limpe a avèk pye pye gwann pwa kongo yo lapli pa tonbe ou konnen. Ok ok gras a Dye m rive an byen nan non Jezi m rive an byen men sèl bagay m pase anpil mizè nan wout ata chèf pran m m te gen 1600 goud nan menm yo pran m men gras a Dye Bondye fè m rive kounye a e kot neve m nan m ye la ok it is it I tison, tison pap fè dezòd anba pou mwen. Ok makouz, i Simòn, Simòn pa kote w la, kòman w ta fè fè m pale avè l pou w ka di l pou mwen, mwen rive, gras a Dye m bò neve m nan la kounya. Ok, ok, m prale, m prale, jan sè m anvi pale avè w, m ap kouri pot telefòn nan ba ou, m ap kite jaden an, demen si Bondye vle m a fin repase l, m ap pote l ba ou, m byen kontan tande w wi. Ebyen ok m tap kontan si w ta fè sa pou mwen paske m ta fè l tande vwa m m ta fè l konnen ke m rive m konnen l ap bay tèt li pwoblèm paske lontan sa depi m nan wout la li pa konn si m rive e m pa ka pale avè l ok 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 lè l rive tou a fè m pale a ti soun pou m ka konn kòman l ye tande dakò vye sè m dakò dakò vye sè m. Tomat pou mwen mezanmi. M pale avè yo, yo trè byen, m pa konn, m pa gen, m pa pale avèk Simòn non men la li di m l ap fè m pale avè l pou lè moman l pa kote l la, l ap fè m pale avè l. Bon tonton, men jan w wè m di w la, lavi isi pa fasil tonton. M byen kontan w vini, konprann, m byen kontan w vini la tonton, bon, pou m ka byen di w tonton, m pral met ti mouvman nan lari a, pètèt m ka chache ti travay, ou konprann sa m di w la? M ka chache travay. Enben, pa gen pwoblèm neve m. Kot telefòn nan ba sèm janl vle pale avèk konpè woulo sa li resi relel poul konnen poul pa bay tèt li pwoblèm. Simòn pral kontan tann dat li pa pale avèk konpè woulo konpè woulo resi relem li dim li rive bon m prese m pot telefòn nan bali. Mango yo la, m manje tout. M ap manje tout mango yo pou m wè si yo bon. Paske mwen menm m pa ka rete san mango. Genlè l pa gen non. Mesye gade mango m yo pa bon ane a. Tout kote m vire nan mango a m pa wè l non. Genlè pandan Tilesko ale a, Tilesko tou ale avèk chans mango a wi. Depi lè mango, depi lè Tilesko ale a bon, tout bagay yo vin fini. Tilesko ale avèk tout mango yo, l pa kite youn. Menm jwenn m pa jwenn mango, mwen m ale. Mwen m lakay la pou kont li man, mwen leve l pati bonè. Genlè l al nan mache. M ap tounen, m ap tounen vin gade. M ap ba w kontwòl. M ap ale. Pè woulo la, gade kijan m chita la pou kont mwen. Si tèl la t ap byen akonpanye m, ap ban m ti blag mwen. M byen chonje l wi. Wi men ti Chan pati men m konnen m pa menm konn kote l fè. Sa m nan pou kont mwen. Malere ale l kite m pou kont mwen. Ooh Jezi. Lè a rive, m pa ka ret ankò, m pa konn kote m pral pran valiz la pou mwen, paske m vle sòti. Mezanmi, ou prale, ou prale Sendomeng ankò kite m. Ou konnen m pa ta vle, m pa ta kite w, men ou konnen kòman lavi. li a ye? Konnen bagay yo pa bon menm, ou pale m w ap kite m avèk ti gason an. Men mwen sa koute m mal, kè m pa ban mwen pou m ale kite l. Kè m pa ban mwen men, elas sa pou m fè? Sa pou m fè? Fò m oblije ale. M chita la e pou anyen m ap itil nou. E pou anyen m ap itil nou. Men kite m ale, m rive m yon ti travay, m ap travay, m ap kapab ede nou. M kapab ede nou. Men chita la e pou anyen m ap fè menm. Kè m pa ban mwen pou m ale kite w. Kè m pa ban mwen pou m ale. Sèlman piga w bliye m, sèlman piga w bliye m, sèlman. Ou gade pou, ou gade, e nan kè m pou ta ye pou ta wè kòman m ye. Si m di w, si se mwen k ap di w, ou p ap janm kwè. Ou p ap kwè m. E kwè, e wè pou ta wè, pou ta wè kòman m ye mwen. Kòman m santi m. M pa ka janm santi m ta ye konsa. M pa Manman, sa w gen la manmi? Ankò lwen man. Ou lwen ale, m sonje ou lwen, m sonje l ale, m rele l pa rele l menm. M sonje l tou manman, m sonje l tou, m sonje l tou manman. M sonje papa m nan. Nou pa konn kijan li fè, nou pa konn anyen, menm rele l pa rele nou, nou pa konn anyen. M sonje papa m, m sonje Ti Lesko tou manman. Paske sèl Ti Lesko m te gen kòm zanmi mwen ki te toujou la avè m. Men Ti Lesko ki te toujou la avè m. Bon, m padone l, m padone l. Men papa m gen pou l antre nou wi. Bon, ou pa menm konnen si li rive menm, ou pa menm konnen si Ti Lesko rive menm. Li rive. Eh! Ti Lesko! Li ka rive. Oubyen l ka mouri nan dlo tou. Li ka mouri nan dlo. Si l te di m li ta prale, m t ap di l non piga l ale manman. Ti Lesko e vakabon li ye. Se ou, bagay sa yo gen pousyè la, pou m te netwaye yo la, men menm gentan m pa gentan netwaye yo non. Men misye ap dòmi toujou, ki mirak la l poko leve toujou? Genlè fatige nan wout la, e genlè kò fè pousyè nan wout la, m wè l ap dòmi depi maten sa, kò l genlè fè l mal anpil. Ou pa gentan vini? Oh, m vini wi. Kot manje a? Ah, m poko achte l non, m poko al achte l non, men lè kounya. Ah, achte ap achte l, m panse e mwen k tap fè l. Non, ou pa bezwen fè l, paske ou konnen ou fèk vini. M konn fè manje vre wi. M konnen w, m konnen w, pa depi yon ti nèg Ayiti, m konn sa. Si w te wè ton, ou pa wè tonton m pandan w sòti a? Non, m pa wè tonton, m pa konn tonton w. Ou pa, ah, li pral mouri non, m danjè avè l. Bon, e ou k te manke mouri, e pa li menm, pa nan moman li konn kote l prale, ou pa konn kote w prale. Ou menm jiskaske dlo pran w. Menm mouri ou manke mouri. Ah wi, m manke mouri. Bon kounya si w te mouri menm kounya, M pa t ap konn anyen, m pa t ap konn anyen. Ou pa t ap konn anyen? Non. Tonton m di m depi m mouri m pa konn anyen. Wi, depi w mouri ou pa konn anyen. M t ap wont. Ou t ap wont. Pandan m mouri a m t ap wont. Tèt chaje. Pandan de sa men nou te manje pandan nou nan wout la men. Non, anba raje m pase, m pa jwenn machann manje non. Ok, kòmsi nan moman m pral dèyè manje a pou ou petèt pou w ka manje paske ou gèlè grangou, anmwe ti bouch ou fennen tou. E vre? Wi. E, men sa fè frèt tou. Kay li k fè m sa wi, l ap fè m malad. Non, l pa fè w malad, ou konn kijan nou rele? Non. Sa rele w Albanik. Konsa? Konsa l rele. Ou pa ban m manti non. Oh, poukisa m pral ba w manti a la? Men l frèt. Li frèt non, e konsa, e konsa, ou konnen pa fò. Ou fè m wè ba fò fè sa pou m ka wè moun. Wi, m ap ouvri l pou, ah, ou kòmanse eklere, ou pa t konn bagay sa, mon gada. Non, a di w m ap bay. Ou ap bay? M nan lòt peyi. Wi, ou nan lòt peyi. Kilè w sot avè m? Kilè? Non, m ap pa enkyete w nan. Kou jou a rive pou n soti, n ap soti. Ah, men ok. Ou mèt poze w, ou mèt poze san w. Wi. Ou wè m pral soti la, m al dèyè manje a pou ou. Pou w soti al nan lari, nou konnen pa rapò de chèf yo, y ap arete w. Non, manman. Sitou ou pa konn, ou pa menm konn pale lang la. Non, m pa soti, non. Ah, ben, bon, ok. Bon, m soti, m al achte manje a pou ou. Ret kouche w. Wi. Piga w fè dezòd non. Non. Ah, bon, ok. Ah, ben, ok. Ah, ben, ok, bon, m al achte. Ok, m ap vini, tande nèg. Wi. Dakò. E m manje anpil, m gade, m pa konn ki manje l ap pot mwen pou m te di l pot lam. Pou m te ka vant mwen te ka plen. M pa konn kijan yo bay manje isi a. M pa konn kote m te ka jwenn li. Pase m grangou e lam m ka manje lam. M sonje ti sonn tou. Di vakabon, okazyon ou pa t jwenn pou t ale. Si w te jwenn okazyon ou pa t ap ale. Non, m pa ta, mwen menm, m pa ta prale non, manman. M te la nan moman ki fè w pa ale. Mwen renmen w, manman, m renmen w, manmi. Kòman m ta prale pou m kite w? M pa konsa. Si m prale, m ap di papa m, li tou konn sa fè m pa prale. Papa m te toujou di m konsa l ap voye dèyè m. Ou konnen. E paske Tilesko li menm li gentan konn papa m pap voye dèyè l kounya l tou ale wi. E mwen k ta prale wi. Tilesko pa ta prale non kounya la. E sa l te di w? E sa l te di w? O paske lè papa m te di konsa l ap voye dèyè nou an. Wi, l te di m sa. Sa vle di w ap kite m? Non, m pa ka kite w, kijan m pral kite w. Mezanmi, bon, fòs mwen m pral kite w. M prale, lè m Apre Bondye nan syèl la, ou menm, wi. M te di w m ale deja, m te di w papa m voye chèche m deja. Rele l pa rele nou menm. Deja, mwen menm, men mwen menm m ta bezwen pale avè l, m ta bezwen pale avè l. M bezwen tande vwa l, m pa konn si l vivan byen, m pa konnen. M ta renmen konn kòman l ye. M ta renmen konn kòman l ye. Bon, men matant mwen, men kòm marenn mwen. M toujou ap di matant. M renmen matant mwen, m renmen marenn mwen. Marenn mwen, marenn mwen leve granm bonè maten an l pati. M pa konn kote l fè. M leve m pa wè l. Kounye a m te kite w, m te kite w kouche, m t al gade anba pye mango a la. Pou m wè si m te jwenn de twa mango. M pa ka jwenn anyen. Bon, depi lè Tedesco ale a manman, mango yo fini wi. Mango yo fini. Men sa k pase menm? Tedesco genlè tou ale avèk chans mango a. Mezanmi, gad yon pwoblèm. Pou jan m wè l te chita anba pye mango sa, l t ap manje mango sa, fò l ta ale avèk li. Li manje tout. Sa se yon pwoblèm. Kounye a, li pa kite yon grenn mango pou kounye a. Li pa kite youn. Simòn pral kontan. Tann dat li pa pale avèk konpè Woulo. Konpè Woulo resi rele m, li di m li rive. Bon, m prese m pot telefòn nan ba li pou l ka pale. Telefòn nan ba sè Simòn pou l ka konnen mari l rive an byen, pou l pa fè tèt cho, poutèt depi lè l ale a, l pa janm rele, li pa konn si. Lè konsa manman, m panse papa m ka gentan rive wi, papa m ka gentan rive, paske papa m gon bann tan depi l ale wi. Wi, sòti l pa janm rele non ni anyen. Ou konnen papa m pa gen telefòn manmi, li pa gen telefòn. Li ta fè fòm li rele nou, ta fè fòm pou l rele nou. Bonswa, bonswa sè m, kòman w ye? Bonswa matant, matant kòman w ye? Mwen la, mwen la, kòman w ye? Manman, chita non, chita non. Konpè a k rele m kounya la l mande m pou ou. Li rele mwen? Wi, ou pa wè kounya m pot telefòn nan ba li, li ban m pou ou. Li rive an byen. Li rive an byen nan jaden li. Mèsi Bondye, mèsi Jezi. Pale avèk papa m non, pale avèk papa m. Kounya la l pot telefòn nan ba mwen l ap rele. Alo pa. Non, non, li rakwoche, l ap tounen rele w ankò, l ap tounen rele w pou pale ansanm avè l. Mezanmi, oh, byen kontan wi. E pou te tou kite l la, e pou ou pa te dwe tire papa m ladan, pou te kite papa m ladan. Ou maledve tou pran telefòn nan, e sè m ki pou pale, e sè m k ap pale anvan. M konn sa, m konn sa matant, e pa fot mwen non, paske m bezwen tande papa m anpil. M bezwen pale avè l. Mezanmi, ou menm pa janm rele m. L ap rele w kounya menm. Men jan m di w la, lavi isi pa fasil tonton. Men sa w konnen w ap fè la? Eseye rele moun yo ankò gade si petèt dam nan ka gentan vini. Rele l pou mwen, rele l pou mwen pitit gason m, paske m ta renmen tande vwa gason m nan. M ta renmen tande vwa l. Kouman l ap sone? L ap sone gason m. M pa konn si se pa bèlsè m nan m ap jwe nan. Ou wè papa m? Men li menm, men li menm li k ap sone. Alo! Woulo! Ban m wè figi l. Kòman w ye menm? Kijan w rive menm? Di m non, esplike m non, ki mizè w pase nan wout la? M trè byen gras a Dye, m trè byen. M rive an byen gras a Dye. O Bondye papa. M byen Fò kontan w mande rive si l an pa t byen. wè Ti Lesko k soti depi menm jou l soti a. M bezwen pale a papa m. Ti Lesko t ale dèyè w pa wè li? Ou pa wè l? An ou te wè l nan dlo a? M pa, m bezwen pale a papa m. Mezanmi, anben Ti Lesko pa mouri. Pito li mouri nan dlo. Ti Lesko tonbe nan dlo? Wi. Mezanmi, gad yon pwoblèm. E bon pou li, e bon pou li. Li t ale li pa di m ann ale, li te kite m. Si ou te di w ann ale, ou ta prale konsa, vye sè m ta pral pèdi w. Sèl ou menm li genyen ta pral pèdi w nan dlo M pa ta prale, m ta di l pa ale. Pou bagay pou li kanmenm. M bezwen pale a papa m nan. Men kijan w ye menm, ou va byen? Tann, tann, l ap pase w li e li menm ki pou li menm ki pou pale. Pou l konnen kòman ou la rive. Ok, dakò, dakò. Ebyen m pase w pitit gason, pitit gason m vle salye w wi. Men non, pa la papa w. Alo pa, kote l, kote l matant? Non, e nan zòrèy ou pou mete l. Zòrèy ou pou mete l pou tande. Alo? Alo pitit gason m. Kòman w ye gason mwen? Kòman w ye? Kòman w ap degaje w gason m? Di m non gason m, sa w fè anba? Kòman w ap degaje w a vye bèt yo pitit gason m? Oh papa kòman w ye kòman w ye kòman w ye papa m panse avè w anpil m panse avè w m panse avèk Tilesko. Mezanmi Tilesko pèdi nan dlo dja nou pa konn si l viv si l mouri. Tilesko mouri. Humm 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 si l te di m sa l pa t ap mouri l pa t ap mouri l pa t ap mouri men papa kòman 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 w wè dèyè a bèl papa dèyè a bèl kilè w ap voye chèche m. Bon lè papa l ta vini kisa n ap di papa l. Kilè w ap kilè w ap voye chèche m. M bezwen ale papa m bezwen ale m bezwen ale kounya Tilesko ale kite mwen l ale l gentan kouri al anvan m. Men ou pa tande l tonbe nan dlo ou pa menm konn si l sove ak si l ou pa konn anyen non. Enben manman li mouri sa m ka fè pou li èske l mouri pa. Li tou poutèt li ka jwenn kèk moun ki te nan rivyè a yo pran l. Dlo a pral avè l li pa konnen anyen. Enben ok papa kilè w ap voye chèche m fò w ta voye chèche m rapid m ap mouri wi m ap mouri manman mwen manman m ap mouri. L ap voye chache w li te gentan di l ap voye chache w li menm ak tout sè Simòn l ap voye chache w papa w pa vakabon l ap rive l ap travay. L ap voye chache nou. Ou konnen l fèk rive, l pa konn pale lang panyòl la. Fou li poko ap jwenn travay kounya. Fò l pale pawòl la anvan. Papa m ap pale matant. E bèl dam ap pale w, e laverite. Si l pa konn pale panyòl la, kòman l pral fè jwenn travay kounya pou l voye chache w w ap tann. Enben ok, enben ok. An pa gen anpil chaj. Peye w peye mete nan chaj lòt bò a menm jan, menm jan nou isi a. Enben oke, oke. Kay neve w la. Salye neve w la pou mwen, salye neve w la pou mwen papa. Enben pa gen pwoblèm papa, n a gentan pale. Oke pa. Mwen renmen w papi. Si l pa t ale dèyè konpè m, li pa t ap janm al tonbe nan dlo. Depi w wè timoun nan dezòd. L ale wi matant. L ale, enben l ap rele yon lòt lè ankò, ou konnen telefòn nan pa. Telefòn nan kite telefòn nan nan men m wi matant pou m ka pale a papa m. M byen kontan wi, m byen kontan mezanmi. Men poukisa m pa ka wè l pa, m pa ka wè l. Ou pa janm wè l fin nève, ou pa p wè l. Pa don m nan jaden an m ap plimpi a yon ti pwa m fèk plante la. Julesko mouri. M te lè m gade telefòn nan sone m wè oh m di sa e pa yon nimewo enkoni. Lè m pran telefòn nan m di alo alo lè m tande m tande vye fanm. Li ka pa mouri, li ka pa mouri. Ka gon moun ki pa mouri, li pa konnen si l mouri. Li dlo, dlo pran Julesko wi. Li ka pa mouri. Li pa ka pa mouri. Si w te ale toutan. Men ti chè la gaye wi, poukisa yo fè bagay sa yo la mezanmi oh ah yo gaye bagay sa twop poukisa yo fèm sa ah mezanmi yon ti dlo poum bwè hey mezanmi yon ti dlo poum bwè mete la pou kont mwen. Sa m ta dwe fè? Mari mari. Gen bèl ti fi m ta sipoze goumen avè m. Yo konnen gaye kay la mezanmi. Swa se fè m sa non mezanmi. M wè si dlo a fini. M pa nan twò. Jaden mèsi. M poko janm kapab konte jan m ap fon mache mwa. Se m ka pran la mwen ye Ayiti a mwa. M wè si sot deyò a si m pa jwenn yon menaj paske m sot deyò pou kont mwen la m pa gen moun m pa gen menaj. Bon se dòmi m ta wè si m jwenn yon menaj. Oh sa pa telefòn m k ap sone la? Alo. Wi kòman w ye? Mwen anfòm e ou menm? M kanpe bò yon bak la m ap tann ou pou vin ka pou m ka vin lakay ou. Ki bagay pou m fè? Bebe ok cheri m ap vin kote w. Dakò bebe. Wi cheri la beauté wi. Mwen chita cheri wi mèsi anpil. A ki moun wap viv menm? Kay ou vrèman bèl. Mèsi anpil m pa gen mari, m pa viv pou kont mwen, m pa gen pitit ou konnen. Lavi nan Sendomeng e konsa li ye m oblije sa pou m fè. Bon m byen kontan pitit. Mèsi. Aprè sa sa w regle menm la? Cheri a m la m poze. M pa regle anyen non nou la n ap swiv. Konnen n ap gade kisa lavi a fè pou nou. Konnen. Poze. Pale de sa pitit, sa w regle menm, sa w fè? A m pa fè anyen pitit. Nan m konnen jan Ayiti ye, kidnaping sa yo, m jis prete yon ti kòb, epi tou m jwenn yon boukan ki t ap vini, m tou vini ansanm avè l. Ni peye m poko fin peye boukan an non pitit. Wi, pitit, m kontan w soti pa w ba mechan sa yo, y ap kidnape moun, fè move zak, move vi. M byen kontan cheri, ou byen bèl wi epi. M kontan pou ou anpil cheri. E tankou e konsa avan yè m al sou yon plas avèk kouzin mwen, m wè jan nou alèz sou plas la. Ayiti timoun pa t ap kapab non pitit, lè w gade zam yo t ap bo tèt ou, yo t ap mande w pil kòb, depi w pa genyen yo wè w sou pil baton. Se te pi bon peyi yo pou m te ka viv. Se Mwen pwoteje kò w, ou ka sòti lè w vle, antre lè w vle. Chak moun konnen lavi nan se peyi yon bagay ki fasil, ki dous, sèlman sa pou fè. Mwen menm, m pa kache vle di w, mwen m pa kapab tounen ankò. Kote w wè Bondye yo dezepare m anba bal sa yo, pitit mwen, m pa kapab tounen non. A ni gason non mwen pou ta ban m vwal pou m ta ale. Non, Bondye konn tout bagay, li konn mizè malerèz, li pa ka voye w ale konsa, li fini, pa Bondye pral mache nan vil la pou vin gason pou w ale. M pa kwè. Ki kote m prale tou? Jodi a la, yo pandan m wè m chita lakay kouzin mwen an twòp, m di kouzin mwen an, te m fè yon rive lakay li la, pou di m pa mizè, m tou rive la, m di. Ou pa nan sa m kontan wè w wi cheri. Mwen menm tou, m byen kontan wè w. Ou pa byen cheri? Non, anvan m te soti kay kouzin mwen an, li te ban m yon bagay, m sote yon lòt jou. Ah bon, ok cheri. Bon, ou konnen m pa p rete, poutèt kisa, kouzin mwen te di m piga m rive, ou konn kijan peyi a ye, m poko abitye avè l. Bon, m byen kontan wè w yon lòt fwa. Wi, mwen osi wi cheri. Dakò, mèsi. Wi, ok. Ok cheri. N a wè lòt fwa. Dakò.